Hello everybody, my name is Osmosis HMI Buzz. Nou gen avèk nou jodi a, beautiful guest, a beautiful guest, an aspiring singer in the HMI. E nou pral fè yon ti dyalòg avèk li pou ou ka konn plis de bèl moun sa ki chita kote nou an. Hi Stephania, kijan w ye? Hi, nou trè byen, trè byen. Ou trè byen? Yes. Stephania, you are a singer. I know you've been singing around, you know, the local area in Palm Beach County. E m konnen ou kòmanse fè, ou gon ti buzz k ap fèt la, ou konprann sa m di la, Stephania, Stephania, pou tout moun veye, Stephania pral, kòmsi pral kraze endistri an la. Pale avèk nou, kote ke, when did your musical journey start? Mwen kòmanse chante a 9 an. Ou kòmanse chante a 9 an? Depi Ayiti. Depi Ayiti. Se ki bò? Taba. Taba? Yeah. Ki premye kote ou chante e devan yon piblik? Se te legliz. Se te legliz. Yeah. Ok. Kilè ou te konnen mizik se chante, se yon bagay, se sa ou te pral fè? Lè m vin dekouvri talan sa lakay mwen, se lè ke malgre m lekòl, malgre tout moun ap entèprete, chak kou lè gon pwogram, y ap entèprete, epi mwen menm se toujou tèks pa m m ap ekri. Oh, so ou se yon ekriven osi? Wi, mwen gen 42 mizik ki deja ekri. Ou gen 42 mizik ki deja ekri. Konbyen mizik nou ka di ou gen deyò kounye a la, nan moman n ap pale avè w? Twa. Ou gen twa mizik deyò, you have three official singles out. E ba nou tit yo. Nou gen Bondye ou Gran ke nou te soti ane pase. Nou gen Desepsyon tou, nou te soti ane pase. Men nou fèk soti yon mizik manman la, pou mwa k sot pase an la, ki rele Mèsi Manman. Ou ale nan YouTube, ou mete Mèsi Manman, Stephania Pierre, w ap gen chans tande mizik la. So, si n ap di, si n ap chèche yon kategori pou n mete w, jan de mizik ou fè, ki kote n ka, ki kategori nou ka di, èske se R&B, oubyen konpa, oubyen zouk, oubyen, what is it? M ka di nou Chansonèt fransèz, kisa l ye? Mwen chante slow. Ou chante slow. M chante R&B. E nou gen yon mizik ki pral soti la, yon zouk l ap ye, pou mwa jiyè, si Dye veut. Ok. So, I mean, I know how difficult it is for women nan endistri mizik ayisyèn nan. Èske ou ka di nou, so far, how has it been for you? Èske ou gentan kontre avèk anpil difikilte sou chemen ou, sou chemen ou, e pale nou un peu de eksperyans ou so far. Eksperyans pa m nan mizik, se pa yon bagay ki te vrèman fasil. Men w konnen lè w gen yon pasyon pou yon bagay, se sa ke w vle fè, kèlkeswa sa ke w rankontre, ou di, you know what, I'm not, I won't give up. I won't give up, so you... Yes. Epi, lè vrèman ke m di, ok, m vin wè rèv mwen vrèman reyalize, se lè m te gen chans pèfòme ansanm avèk Jean Claude Guillaume, 9 novanm, ane pase. Epi, m di, wow, yon moun ke m te konn ap tande depi lè m te timoun, epi m gen chans vrèman m ap pèfòme avèk li. W ap pataje menm sèn avèk li. Menm sèn ansanm avèk li. Epi m di, wow, m sipoze, m ap kontinye, m p ap give up. Men li pa t vrèman fasil pou mwen. M wè w chante deja, m kwè ou gen yon bèl vwa. E konprann sa m di la, e m pa di sa anpil, m kwè ou gen yon bèl vwa e ke vrèman vre, si w gen yon bon ekip, ou gen yon bon ekip sou kote w ki dèyè w, m kwè ke ou ka fè anpil bagay nan mizik ayisyèn nan. Di nou, what is your goal for, you know, for this music thing? Se pou m rive avè li jiskobou, paske se pasyon mwen. Ki bò w ta renmen rive avè li? Pou jiskaske m mouri. Ki bò, kòmsi, m ta renmen kòmsi depi w tande pale de Stephania Pierre, pou tout moun konn kiyès ki Stephania, pou m ekri pou tout moun, se pa sèlman pou sosyete ayisyèn nan, men osi pou sosyete amerikèn nan. So, jan de tèks ou ekri, kote yo sòti? Sa ki enspire yo, èske se sa ou wè k ap pase sou kote ou ye, oubyen ke se yon bagay ki vini konsa, ou vini avèk enspirasyon ou ekri? Se toujou sa ki soti nan fon kè m. Tout tèks mwen yo, se reyalite yo ye, se verite yo ye, se lavi m, sa ke m santi, se sa ke m pataje ansanm avèk. Se sa ke w pataje. Se sa, ou panse atis lan li enpòtan li menm pou li ekri e pou l ekri vi l? M panse lè w fè l konsa tou, ou ede sosyete a konnen w pi byen. Konprann? Ou ede, epi lè w ap chante tou, ou vrèman santi sa w ap di an. Ou konprann? Paske sa w ap di an, se sa w konnen e se sa w viv tou. Poukisa w chante? Poukisa m chante? M panse, poukisa m chante? Paske m leve, m jwenn Bondye fè m kado vwa sa a, epi, oh, m chante. M pa, paske si m pa t konn chante, m pa konn si m t ap la toujou. So what are you singing for? Like, what are you singing for? Who are you singing for? Who are you singing to? M ap chante, m chante pou tèt mwen dabò. Ou chante pou tèt ou? Pou eksprime tèt ou? Wi, epi m chante pou tout moun ki gen chans pou tande mwen. Èske lè yon seri de sijè ou chwazi pou chante sou yo, èske ou ta renmen vrèman vre pou mennen kèk solisyon, kèk chanjman, se sa k fè w vin avèk mizik sa yo, oubyen ke ou ta renmen pou mond la wè egzakteman kote ou te ye, ki eksperyans ou an? Tankou mizik Desepsyon ke m te soti ane pase, Desepsyon, lè w ap tande mizik sa, se tout sa, tout desepsyon ke m te pran vrèman nan vi pa m. Se tout sa ke m te eksplike nan mizik lan. E lè w ap tande mizik Manman ke m apèn soti an, Mèsi Manman, kote m ap di manman mèsi pou pasyans ou, pou sakrifis ou, pou tout sa w te fè. Kòmsi lè m fè mizik lan, m fè l espesyalman pou manman m, men pou tout lòt manman ayisyèn yo tou. Paske lè w ap tande mizik lan vrèman, m pa sèlman kite mizik lan jwe, men m soti avèk de, m soti avèk, m jwenn de pawòl ki soti nan fon kè m pou m eksprime. E ekri a, m konnen ou ka gen, ou ka konn chante, men pou devlope talan kòm yon ekriven, m kwè se yon bagay ki pran, ki mande anpil, anpil, anpil practice. E se yon bagay kòmsi mwen menm m pa ka konprann li paske mwen menm tout mwen ekri, tout moun vin ekri diferan. Tout moun ekri diferan, tout moun enspirasyon yo soti kote diferan. Ou menm pa w la, kote, kòman ou ka mete your writing skills? Se pa yon bagay ki vrèman difisil pou mwen. Menm mwen menm m konn ap di waw. Paske m konn nan travay, m oblije mande yon break pou m ka al ekri. Pou m al ekri yon bagay. Depi l monte nan lespri mwen pou m al ekri yon bagay. Kòmsi li pa difisil pou mwen ditou, kòmsi pou m enspire. Kòmsi enspirasyon mwen vini osi rapid. So what are you trying to do? You trying to put an album out or you trying to, what exactly you working on right now? For now, m ap travay sou albòm mwen k ap gen chans pou soti ane sa a, fen ane sa a. Epi zouk lan ke nou deja pwomèt tout moun k ap gen chans pou soti mwa jiyè, si Dye ve, pou ete a. I mean, I'm gonna put you on the spot. You're gonna have to at least w ap bay fanatik yo yon ti bagay, yon ti bagay tou piti. Paske ou konprann, pou fanatik yo ka wè vrèman vre, pou fanatik yo ka pote jijman pa yo, èske ou bon jan ou konprann, ou pa oblije yon gwo bagay, yon ti 8 bar, ou konprann, e youn nan chante w yo. Oubyen youn nan chante ou santi w ka chante. M ta renmen pou fanatik yo jwenn yon ti bagay. Youn nan atis ke m renmen entèprete, m renmen Tifane anpil. M renmen tèks Tifane yo paske m toujou jije bon lè yon moun ap chante ou pa, e pa toutan ou bezwen mizik. Lè w chante akapela, tout moun gen chans vrèman pou yo tande w, pou yo tande vwa, pou yo di waw, si w bon vre. M renmen Tifane anpil. Li gen yon tèks ki ekri ki rele Se kòmsi. M ap ba w yon ti goute ladan l. I love that song. I love that song. Se kòmsi li mache chèche m san rete jouk li jwenn mwen. Ah. Mwen t ap chèche anlè tout sa li ofri m atè. Li fè anpil efò pou mwen ka kwè bèl ti pawòl li soufle ban mwen. Men lanmou bliye di m, li bliye avèti m ke m p ap ka viv avè l san mwen pa soufri. Li dous otan lanmè, defwa li fè m fè kòlè, defwa mwen pa dòmi. Wi m pa santi m byen, se kòmsi lanmou se vis mwen, vis mwen. Kòmsi lanmou se vis mwen, vis mwen. Waw, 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 waw. Bon, kòm nou wè li, e pa manti m t ap fè. Waw, waw, trè trè bèl, trè trè bèl. Mèsi. E m pwomèt ou e ke HMI Buzz ap la, non sèlman pou fè wè talan sa a. Ou konprann sa m di w la? Paske e chante, lè yon moun chante, chante gen yon langaj inivèsèl ladan l, ou konprann sa m di w la, paske e ou ka pataje doulè anpil moun, ou ka pataje pèn anpil moun, ou ka eksprime pou anpil moun. So, se sa k fè, e m kwè ou gen tout bagay yo nèt pou kontinye karyè mizikal sa a, ou gen bote, ou gen konesans la, ou gen talan, ou konprann sa m di w la. So, what's gonna be very, very next that's coming for you? Pou m di, m pa sèlman chante. Oh, really? M jwe nan movie tou. Oh, you're an actress. Ok, ok, ok. You're an actress. Sa se pi gwo eksperyans tou m te ka fè nan vi mwen. So, ou jwe nan film tou? Wi. Nan ki film ou ye la, aktyèlman? Nou ap jwe nan 2 film k ap gen chans pou soti ane sa. Ban m yon non. Ban m non yo. Gen youn ladan sa ke m jwe aktris prensipal la, l ap rele Janine. Janine. Wi. Istwa sa ekri pa? Se pa mwen menm, se jwe m jwe. Se jwe jwe la, ok, ok. Men se mwen menm ki head actress. So, se, oh, really? Yeah. Ok, oh, m pa ka tann. Èske, so, depi kilè w ap, ou nan mouvman acting nan? Ane pase. Ane pase? Kisa k te fè w antre ladan? Oh, wow. Se yon bagay ke m renmen depi lè m te piti, m te konn ap jwe teyat. M te konn ap jwe teyat, epi lè m rankontre ansanm avèk Frantz, Frantz di, Steph, sa w panse, an nou, m pral soti yon movie wi, sa w panse ou vle patisipe? M di, a wi, m vle patisipe. Epi yo te pase tout moun casting, epi lè m tande yo di ke se mwen menm ki kalifye pou mwen aktris prensipal, m di, wow. Wow, okay, okay, sounds good. So I'm sure the people are gonna get to see the full Stephania. E se pa dènye fwa m konnen nou gen pou nou fè ti chita, pou nou fè ti pale an. E ou gen yon dènye mo? Dènye mo ke m ap di, m ap ankouraje tout atis, tout atis, kit li atis ayisyen, tout atis ayisyen, kèlkeswa kote w sòti, kèlkeswa nasyonalite w, kenbe la, pa lage, paske nan ou menm, ou gen dwa pa, ou gen dwa fin ekri yon mizik, ou pa konn si l ap mache. Ou menm, ou jis ekri l. Bagay la monte nan tèt ou, ou jis ekri l. Li sove lavi anpil moun. Kenbe la, pa lage. Epi, m ap tann sipò nou. M konnen ke Ayisyen se moun ki renmen bon bagay. M ap fè tout efò ki nan mwen menm pou mizik k ap soti yo, tèks yo, pou renmen yo. Se pa sèlman pou danse, men pou jwenn pawòl ladan l tou. Pou ka tande, pou ka panse, pou ka reflechi. Ok. Nou te gen avèk nou, se te Stephania, HMI Buzz, e nou te chita avèk atis lan. M kwè ke kounye a la, ou konn plis de atis lan, e ke ou gen pou wè plis toujou e de Stephania. E Stephania, nou di mèsi pou te fè ti chita avèk.